tikè ankò. Ou gentan konn antre. E nou pa pran tikè devan. On moun ou pa gen tikè, pa vin devan baryè a paske lapolis ap deja la pou evite anbouteyaj. Mache bonè, mennen timoun yo vin enjoy yo, mennen mennaj lan, epi vin chofe ekip nou, anpil kè kontan, epi pou ke nou ede ekip Richard Magazine nan klotire konpetisyon an. Epi mwen gen pou m remèsye tout ekip lan, Tyson Exantis, James, Reginald, Anthony Saint-Phar, Kòmandan Henry, Wamby, Samy, Rose Carmel, Sam, Jaja, m pa vle, ki moun, m pa vle gen de moun. Reginald, se Reginald nèg Mackenzie a. Nèg Mackenzie a. Andy, mesye sa a ki fè yon travay kolosal anndan ekip sa a, Sena, men se tout moun yo an jeneral ki pèmèt anndan Richard Magazine ki pèmèt konpetisyon an posib de 24 janvye jiska samdi k ap 14 jen 2025 lan, enben nou pral klotire konpetisyon an an bote avèk yon event tèt chaje. Kisa w di pou laprès? Bon, laprès menm m pa gen mo. Men bon koulè w ap bay nèg yo nan match yo. Jiska lafen. E m panse demen n ap mye prepare n pou n kapab resevwa ti mesye laprès. JPV peyi a. Paske m konnen Mond Enfo ap la, m konnen LPS ap la, m konnen Radio Télé Star Vision ap la, m konnen Andy Promo, m konnen tout blogè yo, tout fotograf yo, tout medya yo ap la pou vin klotire bèl fèt sa avèk Koup Richard Magazine demen. Mèsi Richard Magazine, mèsi tout moun ki t ap swiv espò sou Mond Enfo nan lè sa. Se te vrèman yon plezi pou n te ansanm. N ap rankontre lendi pou yon lòt emisyon pi bèl, pi enteresan. Mèsi tout moun. Mond Info 509, servir d'abord le pays.